fè yon ti eksè pou di a 95% maksimòm reyisi. Reyisi, paske m di w se te, m panse djaz la te rete jis kèlke minit pou fè koda pou fini sware a. Ok. Lè sa rive a. Dayè, se paske sware a te rive nan tèm ni ki fè anpil fanatik te anvayi stage la. Anvayi stage la, ok. Se nan moman sa ke ensidan vin rive, jan m di w lan, gen youn nan mesye yo ki pile kab gita Tipi an, epi Tipi genlè pa, bon, mwen, m wè Tipi son nèg ki trè saj. Wè, wè. Bon, son nèg ki trè saj, e reyaksyon misye montre tou ke son nèg ki trè saj, paske si se yon lòt moun avèk yon lòt tanperaman, sa k rive an te kapab ale, te kapab pire. Paske sa k rive, Balan, si tu me permets rapidement, lè mizisyen on stage l ap jwe, anpil moun wè, kòmsi moun ki vin pou danse yo, yo panse se yo menm sèlman k ap pran plezi. Men mizisyen an li menm egalman, li pran anpil plezi tou, nan jan li konekte a piblik li, nan jan l ap jwe, enspirasyon. Jisteman, jisteman, mizisyen pa vle w bare l tou. Paske lè misye ap jwe, ou vin ou kanpe devan l, ou bare mizisyen an, ou deranje l. Lè kounye a la, ou vin rive, se pa bagay ki fèt souvan, men lè kounye a la, pou yo dekonekte gita nèg la pandan djaz la ap jwe, li vin destabilize prèske tout djaz lan. Paske pa bliye djaz la gon akò y ap jwe sou li. Ou dekonsantre mizisyen an. Ou dekonsantre mizisyen an, toutafè. Li pèd, paske li pral pèdi nan mizik lan. Si son mizik ki kontinye jwe, le tan ke l rejwenn vibe li. Pou l rantre, pou l rejwenn vibe li, pou l rantre nan mizik lan, sa ap pran yon ti tan. Epi se a se moman la, lè Tipi te, paske mwen te, se yon ti altèkasyon ki gen, ki te gen ant Tipi, Jordany Belizaire, epi Joe Chudley. Se a se moman la ke Joe Chudley, misye pouse Tipi. Donk, sètadi ke Joe Chudley, misye pouse Tipi. Wi, misye pouse Tipi. An nou fè yon ti kanpe la, Balan. Èske w reyalize ki nivo mank de respè ke sa ye? Paske premyèman, mizisyen ap travay. Konprann wi. Mizisyen ap travay. Se pa sèlman le fait de jouer et d'apporter le plaisir au public. Le musicien est en train de travailler. Oui, parce que il est à son bureau. Absolutely. Voilà que maintenant Joe Chudley qui est considéré comme étant un intrus, ki pa on manm a part entière djaz lan, ki son sòlda, non sèlman vini ou dekonekte gita mizisyen an, reyaksyon Tipi a, bien que je n'étais pas là, men li lojik paske w ap dekonsantre l nan travay li. Non, e pa w ap, ou otomatikman dekonsantre l. Tout à fait. Paske, depi, paske, menm devan, menm de, pa egzanp, menm si maestro a li, l ap chante, on entri pase devan nan, ou otomatikman dekonsantre l. Dekonsantre l, bien sûr. Otomatikman dekonsantre l. E voilà maintenant. Pèdi konsantrasyon avèk piblik li an. Tout à fait. Et voilà maintenant, c'est encore plus grave lè Joe Chudley rive frape Tipi. Li ankò pli grav wi, Balan. Se ekstrèmeman grav wi sa. Wi, paske lè misye fin frape Tipi an, epi Tipi rete san reyaksyon. Maestro a ki wè sa, maestro a, li otomatikman entèvni. Ok. Se a se moman la ke Sexy ki te nan do Tipi, gen yon monitè devan l, li travèse monitè an pou li retòke avèk 2 mesye yo. Ok. Se la vin gen yon altèkasyon Antre Arly avèk maestro a. Fò ti kanpe la, Balan. Fò ti kanpe la. Se zye moun yo te, se zye moun yo te, ou di m James, e nou pa vin pale, nou pa vin pale pou pale non James. E ou di m men kenbe sa a, e pou n fè piblik la wè, pou yo pa di ke se nou ki vin fè pawòl, se nou ki vin fè koze. Non, m panse videyo, tout videyo sou entènèt lan, e ou wè, w ap wè, w ap wè gon ti pati m ba ou ki gon gran plan kote moun yo, kote li pi eksplisit, paske gen de bagay k ap di, e nan lari an, se pa sa l ye. Se pa sa l ye. E nou pral vini sou sa k ap di yo k pa sa wi, Balan. Paske pa bliye nou di enfòmasyon, fòk nou asire nou ke moun yo byen enfòme. Nou pa nan fè entoksikasyon enfòmasyon, Balan. Nou pa nan fè, se egzakteman youn nan rezon ki fè m fyè de ou, se paske ou pa antre nan lojik entoksike moun yo egalman nan kesyon enfòmasyon. Donk nou, lè n ap enfòme, nou vle asire nou ke moun yo genyen les meilleures versions d'informations ki disponib yo. Ann pèmèt ke moun yo wè ak de je yo. Kòman sa te pase, altèkasyon Arly avèk Sexy a, kote Arly pouse Sexy, epi nou menm n ap vini tousuit aprè pou nou kòmante sa e Balan. Balan, nan videyo sa, non sèlman m wè maestro a pouse Sexy, men il paraît ke te genyen on louvri bouch ki te vrèman anraje antre yo de a. Wi, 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 gon louvri bouch, gon louvri bouch ant Sexy a maestro a, e malerezman, son an te on ti jan fò, moun w ap, e, pa t ka tande pwopo k ap di yo. Wi, pa rive pran pwopo yo, men lè w ap gade nan jès maestro ap fè, nan jès Sexy ap fè, e ou wè se pa te des mots tendres ki t ap di nan reyaksyon yo, nan jès kòporèl yo. Wè, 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 wè. Men, Balan, veritab responsab de deriv sa yo, li pa lòt ke Maestro Arly, non? Sètènman. Paske fòk Maestro a rive nan yon nivo kote ke Balan li pran konsyans ke c'est un problème majeur e pou l jere l. Bon, mwen menm, sans vouloir faire l'avocat du diable, m panse se pa quelque chose qui date de jodi a, James. Tout à fait. Se yon bagay ke n ap plenyen, m panse jenerasyon pa nou an, nou plenyen anpil pou bagay sa a. Se yon bagay ki la e depi yon bon ti tan, ki vin entansifye avèk la montée de Djakout Mizik. Non, avèk la montée de Djakout Mizik. Men li pa t fèt nan, li pa t fèt nan, m kapab di nan menm nivo l ap fèt jodi a la. An nou di bagay la, li pa t fèt nan nivo soumoun ke nèg ap fè l la. Paske si w ap sonje alepòk, menm Djakout w ap pale yo, nèg ki te ban dèyè Djakout yo Balan, anpil fwa nèg yo konn rete dèyè backstage lan, nèg ap pran plezi yo vre ap bwè. Men moute devan djaz pou ap fè tout sa m wè nèg sa ap fè la, Men jiskaprezan, jiskaprezan, James Jovenel, m ka poze ou menm, ou menm ki viv peryòd sa, kòm animatè kesyon sa, ou konn Fizibra, ou konn Ou tande non yo, ou tande non yo, men anpil fwa yo toujou la. Se non konnen, Fizibra, KVS, Akis. Ou konn sa k pi bèl la, Balan, Balan, ou konn sa k pi bèl la pou moun yo konnen? Alepòk nèg sa yo se te vrè fanatik yo te ye vre. Yo pa t sou chouchou. Non sèlman se te de vrè fanatik, nèg sa se te de bòs, se te moun ak kòb. Vwala, se pa kòmsi m ta di w sa mwen nèg ap fè la non. Pa bliye, kote, kote, ki orijin Dre Chudley avèk Sisco? Ou sonje alepòk ke Dre Chudley ak Sisco te nan Klass? Se sou Nu Look yo te konn ap choute. Et je trouve que Arly est très naïf, aprè sa k fin pase avèk Klass lan, pou l rantre nèg sa yo anba vant li, e kounye a pou ap vin manke pwòp mizisyen djaz li dega. Se yon deriv ke m panse k dwe korije. Tande, sou pwen sa a m pa vle, sou pwen sa a m pa vle kilpabilize Arly sou pwen sa a. Le fait que mesye kite Klass, y al nan Nu Look, li pran yo. Pa bliye, gen yon polemik ant Klass ak Nu Look. Sa vle di, e kèlkeswa sa Arly kapab jwenn, ki kapab ba li yon limyè anplis sou Klass, l ap pran l, l ap fè l. L'inverse est aussi de même. KPS jodi a, e Jaden KPS jodi a ki nan Klass, se nan Nu Look li te ye. Men gon bagay, men gon bagay tou wi, gon bagay tou wi. Men bagay sa melanje, gade yon ti bagay nou peyi mesye. Gade yon ti bagay. Men sa k vin rive, sa k vin rive, sa k vin rive, e Balan ki enpòtan egalman pou nou mansyone, se ke kit se pou Klass, kit se di kote Klass ou di kote de Nu Look, se pa bon ditou. Poukisa? Paske ban m di w yon bagay. Paske ban m di w yon bagay. Nèg la la, se pa yon sikonstans, se pa paske li fanatik djaz la, li renmen djaz la vre, se pa tout kè l li la. Ok, admettons ke apre sa k vin pase a la, Arly di ke li pral limite enfliyans nèg yo nan djaz la. Ou imajine w konbyen plen k pral gen? Y ap kite, dayè yo kite poutèt sa, paske yo kite paske jisteman Klass te deside limite enfliyans yo. Vwala, vwala. Otomatikman enfliyans yo limite, yo wè plas yo pa la ankò, y al yon kote y ap gen pli grann enfliyans. Donk se nèg k ap chache limyè. E se sa k fè m di w, m pa pral, m p ap rive a kilpabilize maestro Arly pou yon tèl ak. Kite m di w, sèl sa m ta vle, e maestro Arly, e kèlkeswa lòt djaz ki antann genyen de fanatik e ki pwòch de yo oubyen ki genyen tout aksè sa nan djaz yo. Pa bliye nèg sa yo se fanatik yo ye. E m pa kwè kit Dre Chudley, kit KPS, kit Kèl Afè, kit Cisco de Bash, yo ka pote anyen pou yon djaz. Nou pa konn fè mizik. Mwen, gade, gade, gade. Nou pa konn fè mizik. Byen pale. Nou pa dè envestisè. Bon m kowobore sa w di a pou. Se de nèg ki vin pran bèl yo, ki vin pran bèl yo paske yo byen avèk Arly. Yo plis ap benefisye de djaz la ke djaz la benefisye de yo. Pou byen avèk Shabba et autres. Tu as tout à fait raison et je suis tout à fait d'accord avec toi. E m toujou di l nan mikwo sa, Balan, quelle est l'utilité réelle de nèg sa yo nan djaz? Quelle est l'utilité réelle de nèg sa yo nan djaz? Ou gen enpresyon ke nèg yo plis benefisye de djaz lan ke djaz la benefisye yon bagay kèlkonk de yo. Tande, tande, se de nèg ki, mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk yo ditou. Men se de moun ki vin chache bèl yo nan yon djaz ke, nan yon djaz ki pa fòseman yon djaz ke yo renmen, paske resan aksyon yo pa montre m Pa montre sa. Se yon djaz ke yo renmen. Tout à fait, tout à fait. Yon djaz ke yo renmen, ou pa oblije sou stage la tout lajounen, tout lannwit. Paske gen de fanatik solid, valab ki dèyè djaz sa yo. M konnen k ap envesti gwo, men yo pa janm, m pa janm wè sou, yo pa janm wè sou. Pa egzanp, ann pran egzanp, on nèg tankou Ti Joel Avoka ki son fanatik Klass. Ou tande non an, men se pou moun ki ekspoze, nou wè, wè. Nou pa oblije tout tan sou podyòm. Wè, wè. E se moun sa yo ki vrèman itil djaz lan. Il en est de même pou nou, nou gen de fanatik, de moun, de mòdi, de moun k ap envesti nan djaz la, men yo pa janm sou podyòm. Men, ou konn sa k fè sa? Ou konn sa k fè sa, Balan? E paske omwen moun sa yo se de vrè pwofesyonèl dan lavi kourant tou, yo gen okipasyon, wi. E sa k rele KPS, oubyen sa k rele Joe Chudley, oubyen sa k rele Cisco Debatch. Men, se yon pakèt, m ka menm di wazif, ki p ap fè anyen tout jounen k chita la epi mache koute dèyè djaz. Non, anpil nan nèg sa yo, yo se de pwofesyonèl. Se de moun. Bon, antouka, se de nèg ki. Men, ban m di w, kote yo jwenn tout tan sa pou y ap mache fè epav sou konsa menm? Bon, sa pral depann de ki nèg yo jere tan yo. Non, nèg yo se de pwofesyonèl. Konprann? Paske gen nan nèg sa yo, se de moun mwen konnen yo, de la vraie vie, de la vie courante. Se de moun ki gen de bagay y ap fè avèk lavi. Ou konprann? Ok, ok. Men se de moun ki gen yon lanmou demezire pou yon djaz ki deranje. Se menm jan ou gen yon fi ke w renmen twòp. Depi ou gen yon fi ke w renmen twòp, w ap otomatikman deranje l. Wè, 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 w ap vin. Wè, wè, wè. Ou ka voye l 24 sou 24. Ou pa ka, menm si l pa bezwen w la. Wè, wè, wè. Balan, kounye a, apre evènman sa yo, apre evènman sa yo, ou menm ki dans le secret des dieux, kisa k ap pale anndan Nu Look? Kijan Arly konte jere sitiyasyon sa pou ke sa pa repwodui ankò? Lè mizisyen l sou stage ap jwe, pou ke li konnen li mete nèg yo nan yon atmosfè ki pwopis pou ke nèg yo bay non sèlman meyè rezilta sou stage lan, pou mizisyen an santi l konfòtab pou l jwe. Kisa k ap pale anndan Nu Look? Kisa ki rive jwenn ou kòm enfòmasyon? Bon, enfòmasyon ke m genyen, sa gen, m kapab di ki gen 24 è, m pa konnen si gen, pandan lè dènyè 24 è, èske gen evolisyon. Mwen konnen, Tipi, misye te trè fache. Ok. Bon, a rezon. Misye te trè fache, o pwen ke, menm telefòn maestro a, misye pa t reponn. Ok. Tout une journée. M pa konnen, m byen di w wi, m pa konnen pandan lè dènyè 24 è, èske y a une évolution? Èske les choses ont évolué? Èske gon serenite ki rejwenn nan Nu Look? Men, jiska avan dènyè 24 è yo, gon panik, gon ti van panik toujou anndan Nu Look, paske gon serenite ki pa genyen. E m panse maestro a, se le moment ou jamais pou l fè prèv de son maestria. De bon leadership, de bon leader, de bon leadership. De son leadership, e pou l remete les pendules à l'heure, paske Nu Look en pleine tournée, m panse se pa le moment pou ta vin gen enstabilite anndan Nu Look. M panse sa tou. M panse sa tou. M panse sa tou. E m panse sa tou, raison de plus, paske mesye yo gon album ke moun deja ap mande anpil. E èske te gen sa tou nan sware a, e Balan? Kote ke piblik la t ap mande aske Nu Look jwe kèlke mizik sou dènye album nan ke Arly fè rarman nan dènye sware yo. Non, li jwe anpil mizik sou dènye album nan. M soti, m kwè m te site kèlke. E Ma Moitié, My Feelings, Mea Culpa, e kiyès ankò? E menm kwè l jwe ant 6 a 7 mizik sou dènye album nan. Sou dènye album nan. Nan videyo, Balan, m wè kote ke Arly t ap pouse do Cisco Debatch avèk Dre Chudley tou. Wi, aprè, wi, fòk mwen di w, aprè ensidan an, piske se ta pral dènye moman nan sware a, e maestro a deside, men tout moun, fè tout moun desann sou stage la. Donk, Cisco Debatch, Dre Chudley, e tout lòt moun ki te monte anvayi stage la. M panse sa, m panse se yon leson, se yon leson pou Nu Look, se yon leson pou tout lòt fòmasyon mizikal. E mesye, se vre, m panse mesye ki renmen Nu Look yo, mesye ki renmen Klass yo, se yon leson pou nou tou, mesye. Se yon leson pou nou tou. M panse a kèlkeswa nivo ke w kapab renmen yon djaz, men pa bliye espas kote mizisyen ap evolye yo, se espas de travay li. Se espas de travay li. Se biwo yo. M panse se yon espas ki sipoze non vyolab. Paske si w gen yon zanmi w ki se direktè nan yon bwat, si w al kote l, ou pa ka pase dèyè biwo l la pou di, pou chita sou chèz kote l chita a. W ap vini dèyè biwo a. Kèlkeswa nivo amitye w kapab gen avèk zanmi sa. Absolutely, absolutely, absolutely. M panse fòk mesye yo panse bagay la nan nivo sa tou. Pa paske ou gen pwoksimite avèk maestro Arly, pa paske ou gen pwoksimite avèk maestro Richie oubyen Pipo, pou nou ap deranje nèg. Paske lè n deranje nèg yo konsa, Nèg la gen dwa pa ka di yon bagay pou l, m kapab di, pou l fè w malonèt. Men, li santi l jennen. Se yon piblik ki anfas li a. M panse misye se granmoun nou ye, e jan nou renmen di la, met granmoun sou nou. E granmoun pa timoun, m pa ta swete ke jan de ensidan sa yo repwodui ankò. E pou ni kan, pou, paske la, wont lan pou tou lè de kan. Ni fanatik. Paske nèg ki monte stage lan, ou deranje zanmi an. Paske gon bagay li pa ka di w. E tankou se yon zanmi, ou gon zanmi ki vin lakay ou, devan madanm ou, li gon konpòteman m kapab di ki irespektye. Kèt, men, ou tèlman wont pou zanmi an, ou pa ka di, monchè, yo, sa w ap di pa bon non, men. Men, men, chita pa bon non, men. Sa vle di ou oblije kite l pase. E gen moun, e se pa, se zanmi w, ou pa ka rekòmande zanmi an, men gen moun k ap gad zanmi an. Absolutely. Yo konn kisa moun k ap gad zanmi an panse de zanmi an. M panse mesye fòk yo panse bagay yo konsa tou, paske moun ki nan piblik yo, yo wè nou trè mal. E m ta swete nou gade lè kòmantè ki genyen sou rezo sosyo yo, anba tout show k ap fèt yo, anba tout pòs ki genyen yo, n ap wè kòman moun wè nou jeneralman. Paske m panse ke lopinyon di kòman yo wè nou. Absolutely. Sa, e mesye yo panse sou tèt nou. Balan, avan w ale, 2 desizyon majè, selon ou menm, Arly ta sipoze pran pou eradike jan de bagay sa yo, pou yo pa janm repwodui nan Nu Look ankò, ki kap konsidere kòm yon sòt de konsiltasyon gratwit pou Maestro Arly Larivière. E 2 pwopozisyon. M panse depi yè maten, Nu Look te dwe sòti yon nòt de près pou l apologize piblik lan. Tout à fait. E sa k pase a pa dwe rive. Epi, bon, sa li dwa fèt de manyè entèn, men fòk li fèt piblik tou, piske sa k te pase a, li te piblik nèt, e prezante eskiz avèk Tipi e Sexy, paske yo te an dwa nan, m kapab di, espas de travay yo a, yo gen dwa pale, m pa di yo gen dwa pale avèk yon moun nenpòt ki jan non, men yo gen dwa reprimande yon moun nan espas de travay yo a, yon moun ki vin vyole espas de travay yo a. Tout à fait. Se sa, m panse, bon, èske l ko twò ta? Je ne le crois pas. Fòk nou ta sòti yon nòt e pou l eskize piblik la, pou l eskize Tipi ak Sexy. E pwomotè a tou, Balan, e Richard tou ki te book djaz lan, paske pa bliye se pwogram li. Eskize, sètènman pou l eskize pwodiksyon ki te book djaz lan. Bon, menm si djaz la pou vin jwe pou li. Menm si Richard Hubert li menm, li gentan genyen deja, paske se yon fèt k ap fini, ou konprann? Te gentan genyen deja, men m panse, yon nòt d'excuse de l'équipe de Nu Look, se trè enpòtan. Se trè, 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 trè enpòtan pou eskize piblik lan, e sa pral pèmèt ke yo resere lè lyen, pèmèt ke serenite retounen anndan djaz la, piske Nu Look, jan m sot di w la, li an plèn toune, se pa le moman e des instabilités ou bien d'une instabilité pou Nu Look. Tout à fait. Antouka, mwen menm sa k fè m mal, Tipi pa t sipoze pran kou nan kad travay li. E Dre Trudly, e aranje w, kite mesye yo travay, e nou ka toujou renmen, nou ka toujou vle sipòte yon djaz. Men mesye. M te vle ajoute yon bagay. M panse Dre Trudly tou, kòm zanmi maestro a, e misye fè yon sòti krab yè sou Dadou. Kote malgre sa k pase a, olye misye ta eseye ede maestro a jere, misye lage lwil sou dife a. Misye al nan antrevi misye te gen ak Dadou, misye di, misye trete Tipi de ti gitaris la. Ti gitaris, yeah. M panse, Dre Trudly, ou pa ede zanmi w, ou pa ede zanmi w, ou pa ede djaz zanmi w. Misye bay manti, misye di l pa t pouse Tipi. Misye bay manti. Non, li di l pa sonje l te pouse. Bon, sa, bon, li gen dwa di sa l vle. Bon, la defans la te dwa sakre. La defans la te dwa sakre. Men m panse Dre Trudly tou, e si maestro a di se zanmi w, pou nou se biznis li. E sa w fè a li deranje biznis nèg lan. Entèvansyon nan tou. Misye ta sipoze prezante eskiz li avèk Nu Look e a Tipi. M panse Dre Trudly, pou zanmi w maestro Arly, e ke w toujou ap klewone sou tout entènèt lan, ou dwe Tipi, ou dwe Nu Look, ou dwe maestro Arly, e fanatik Nu Look yo tou. E fanatik Nu Look yo, eskiz. E m panse si w fè sa, l ap ede zanmi w. L ap ede zanmi w. M panse sa tou. M panse sa tou. Notamman, m panse fòk ou retrakte e apologize ou, sitou devan Tipi, paske non sèlman e li viktim de yon, paske w te bouskile li, epi w trete l de ti gitaris. Sa misye fè pa ditou de li. Tout à fait. M konnen se yon nèg ki trè elegan, m konnen se yon nèg ki pa janm gen anyen ki twò pèsonèl avèk moun. Se ede maestro a nan sans.